M di, m p ap kouche avèk nèg, nèg taye. Paske depi w kouche avèk yon nèg, nèg konn taye l, ou konprann? Li pral taye w mal menm jan nèg yo taye w la. Ou di Billy nèg yo, te ki nèg Billy taye a? Konbyen Billy masisi a? Nou gade, Billy masisi, pa di manti pitit. Linda Billy pa masisi. Kounye a la, m di l ap rakonte w lè yo te pran Billy yo fè kadejak sou li, kijan, ou konprann, se li menm ki te konn ede Billy. Kounye a, ou p ap vle Billy manmzèl. Kounye a manmzèl ap viv, wi, Billy se masisi. Ou konprann? Kounye a m di se vre? Oh, m remake sa. M remake l. Paske dènyè fwa m te soti avè Billy te soti pou l te fè lanmou avè m yon lòt jan. Jan pa janm fè l, di Billy pa janm pèmèt ou fè m bagay konsa. Paske m se one way, m pa two way. Oh, w ap di, ah, ou wè sa m ap di w la? Billy se dèyè li renmen, li pa renmen devan ankò. Ou konprann? Paske mesye sa yo pa nan rans. Ou konprann? Se sa k ap pale, ou konprann? Nan fen an, moun sa ap di, ou te mèt di m tout sa w vle m pa. Si m ap ba w li pa jodi a m ap ba w li, m p ap ba w videyo. M ap di, Linda, w ap di piti kite m reflechi. M pa, m mwen m deja gen pwoblèm mwen deja kite m poze tèt mwen si m ap ba w li m ap ba ou l. Epi manmzèl ale, ou di, hey! Manmzèl di yo tchatcha Billy. Yo tchatcha Billy. Hey! Ou pa konn moun ki desin.